wete, san mete. Jodi an se lendi, donk se deja premye sòti envite an pou semèn nan. Se ribrik Nou Oblije K rantre lakay ou, zanmi telespektatè. Gran plezi pou ke nou akeyi youn nan kandida alaprezidans ki sou banyè, an nou di nimewo 26 Konpa, se sitwayen Joseph Harry Brutou, ki li menm gen yon slogan, se yon nèg, yon vizyon, yon pèp. M panse kanmenm jodi an, li pral pataje avèk nou vizyon sa a, e enpe pwogram li, e si demen nou ka gen yon nouvo prezidan, kisa l kapab pote de nèf pou Ayiti. Prezidan, nou salye w, nou kontan avèk ou jodi an nan ribrik Nou Oblije. Bonjour, bonjour telespektatè, telespektatris de Radio Télé Megastar. Se yon plezi pou mwen, pou m lan emisyon Louvri Je e pou nou patisipe, bay opinyon nou de tout sa k ap fèt lan peyi a. Donk, mèsi ke m ap patisipe ladan li. Trè jèn, donk vizyon an, se yon pèp, se yon nèg, yon vizyon. Donk, enpe, fè yon ti pale nou de ou menm, prezante w. M pral di w, non m se Joseph Harry Brutou, mwen se wòm dafè, mwen fèt lan Pòtoprens, anfèt m fèt Kafou lan Kòt Plaj, e papa m se moun Jakmèl, manman m se moun Leyogàn, mwen marye, mwen genyen 4 pitit, mwen se yon enjenyè sivil diplome, mwen etidye dwa, m etidye syans du développement, m etidye sciences humaines, e mwen se yon antreprenè, mwen se yon ajan maritim, sa vle di m ap resevwa bato, debake bato, donk m lan enpò ekspò, epi mwen lan imobilye tou, se mwen menm ki prezidan yon konpayi ki konstwi apatman epi ki jere yo tou. E fò n pa bliye, kounye a, m genyen kòm sitwayen, m kandida a la prezidans pou Konbit pou Ayiti, nimewo 26. Se mwen menm ki pral reprezante platfòm lan e pou nou al batay pou nou chanje peyi Dayiti, pou n bay peyi an yon avni, yon avni sèten, bay pèp lan yon avni sèten pou ke nou reprann dinite nou, nou reprann fyète nou antanke pèp, antanke nasyon. M eseye konprann rapidman. Donk, ou pale m la, antreprenè, enjenyè, yon moun ki fè yon pakèt bagay, e konprann syanzimèn, donk ki aprann etidye moun. Jodi an, Ayiti, ou kandida a la prezidans, yon vizyon ki soti de ou menm pandan yon ti bout tan, ou di mwen sa gen dezane depi w ap prepare sa? M pral di w, se, anfèt, lè nou pale de, nou di yon nèg, yon vizyon, se jisteman ke nou fèt, nou etidye, nou viv lan peyi nou, nou konprann listwa peyi nou, e kounye a nou vle patisipe. Vizyon nou sòti, m kapab di ou ke nou vle sèvi peyi nou. M sonje, m renmen rakonte istwa sa a, ke lè m te gen 3 zan daj, manman m te konn mennen m sou Channmas lan parad militè, parad 18 me. Donk, e m al gade ofisye, souzofisye, kadè k ap defile avèk bèl inifòm, bèl fanfa. E m pral di w, wè m ap pale la, m gen chair de poule paske sa raple m de trè bon souvni. E otan ke m sonje, depi lè sa a, m te genyen konvokasyon, m te vle sèvi peyi m. M te vle sèvi peyi mwen paske peyi m pou mwen, se yon bagay ekstraòdinè, nou fè pati de yon gran pèp ki a fè listwa, e sans de lonè sa a, sans d'appartenu à yon lignée de grands hommes, kouwè Jean-Jacques Dessalines, kouwè Henri Christophe. Se sa tou fè fyète mwen, e m pral di w, tout kote m vwayaje anpil, piske m al nan anpil kongrè, mwen frekante lòt pèp tou, lòt moun, kolèg parèy mwen, m toujou fyè dèske m ayisyen, paske se bagay sa yo m sonje. M pa sonje afè Ayiti ki jounen jodi an la a, retwouve li lan dèyè kamyonèt la, kote ke nou se yon pèp k ap soufri, nou se yon pèp k ap batay, k ap pratikman, k ap chache wout li. E se poutèt sa nou lan kous la. Pou nou rebay peyi sa a diyite li, pou nou bay peyi sa a fyète li. Ou pale m talè a de paran ou ki te konn deplase avèk ou, ale o Chandmas, ou gon veki de pase nou. Èske sa ta vle di ou genyen de ritm oubyen m p ap rele l yon pratik de ansyènte atravè gouvènans avan yo? Wi, sètènman, m pral di w, 86, lè Duvalier tonbe, donk mwen menm, lè sa a, jèn ti gason, mwen patisipe rapidman rantre lan pwosesis de peyi, de chanjman k ap fèt lan peyi a. E m kapab di ou, m pase, m gade, mwen tande, e m te adopte yon lidè politik pratikman, e m te konn swiv li paske m panse se te un homme de grande valeur, se pwofesè Leslie Manigat ki te vin prezidan peyi an, e malerezman, ki pase sèlman 4 an nan tèt pouvwa a. E m ap sonje yon fraz ke l te di, ki toujou kenbe mwen, m toujou kenbe sa nan tèt mwen, e ke il n'a pas échoué, il a failli réussir. E m panse peyi an tou te rate tounan sa a. Peyi an rate chans pou l te gen nèg kòrèk lan tèt li, pou l te gen yon ekip valab lan tèt li, e pou nou te fè, pou nou te ale dlavan. Men bon, nou pa pral refè listwa, e n espere ke tan k ap vini yo la, tan k ap vini yo la, se pral okazyon jisteman pou n chanje bagay yo. Pou n chanje bagay yo, e se poutèt sa nou nan batay la. Kòman n ap rive chanje yo? Pwogram ou an, an peu de mots, prezidan, ou ka santre l pou nou? Pwogram nou, nou kwè lan idantite kiltirèl nou, nou panse ke fò nou travay sou sa. Nou kwè tou lan batay pou ke nou etabli yon jistis sosyal, e lè nou pale de jistis sosyal lan, yon jistis pou tous, jistis devan tribino yo, pou nou pèmèt ke tout moun ka travay lan peyi sa a. E fò n etabli jistis sosyal la, pa pèmèt ke tout moun gen swen de sante, ke tout moun gen kote pou yo rete, ke tout moun kapab voye pitit yo lekòl, ba yo edikasyon de kalite, kèlkeswa kote w ye nan peyi a. E nou pral di ke il faut que nou mete bon jan politik ekonomik kote ke nou kapab fè entegrasyon dyaspora a, pou nou ka pèmèt ke genyen envestisman ki vin fèt nan peyi sa a. E se sa pou nou batay pou ke peyi an rive sou yon lòt pant, jisteman. E gon bon pwen trè enpòtan pou ke nou reyisi fè. Se sa yo rele bon jan gouvènans lan. Paske jounen jodi an la a, sa peyi nou bezwen, li bezwen yon lidè. Li pa jis bezwen yon prezidan k ap vini, k ap vin pran ochan, k ap vini jwi. Li bezwen yon lidè avèk yon vizyon, avèk yon nèg ki detèmine. Yon sòt dakonpanyatè. Se sa, yon gid. Kote ke lè pèp lan kapab swiv moun nan, li konnen ke moun sa pral mennen nou kote jisteman. Nou p ap pale de Moïse, men n ap pale de yon moun ke pèp lan kapab retwouve l ladan li. E se poutèt sa nou lan kous lan pou n ap batay. Jan w montre m nan la, èske ou pa ta gen yon panchan pou peyizanri an? Paske jodi an nou konnen Pòtoprens li rete santral jiskaprezan, men dekonsantrasyon ou desantralizasyon, de bagay diferan, popilasyon an li aswafe de pwovens yo ki se, on di grenye Pòtoprens. Kisa w panse avèk peyizan nou yo? M pral di w, mwen menm m panse ke mon sektè, e dayè an kanpay nou, se sa n al fè jisteman, n al pale avèk peyizan yo. M ap envite nou al gade paj Facebook mwen, se peyizanri an nou travay pou li. Paske afè pwodiksyon nasyonal nou, m panse ke gouvènman nou an, nou pral mete aksan sou li pou ke pèmèt ke peyi sa a reprann figi li, reprann souverènte li. Se pa nòmal pou ke tout sa n ap manje, se enpòte n enpòte li. Donk, il fo ke nou apiye peyizanri an, travay sou agrikilti nou pou pèmèt ke l remanbre e pou n kapab bay manje nan peyi an. Donk, lè n al travay avèk klas sa a, sa pral pèmèt ke jisteman peyi an, peyi pwofon an, se lè sa l avanse jisteman pou ke pou bagay yo chanje. Fò bagay yo chanje la dabò. Donk, nan sans sa, nou menm, se la n ale, nou fè kanpay, nou pale a moun yo, ba yo espwa, di yo ke n avèk yo e ke chanjman an, e n ap akonpanye yo nan chanjman an, paske dabò chanjman an, se pou yo li ye, se e pa yo menm tou ke nou pral fè li. Ayiti ap tann trè lontan, anpil pwomès toujou fèt, dèfwa yo rive o kou de wout yo pa kenbe. Èske jodi an n ap jwenn yon prezidan Joseph Harry ki pral fè de pwomès li p ap ka kenbe yo, oudimwens yon moun ki pral deside travay nan enterè popilasyon an? M pral di w, gen anpil moun ki fè pwomès efektivman, men moun sa yo, lè yo pa kenbe pwomès yo, sa vle di yo echwe. E nou anpil, anpil nèg politik, klas politik la kareman, li echwe. E se poutèt sa gen nèg kou wè nou kounye la a ki deside vini, vini tout bon vre, vin travay pou nou chanje imaj peyi sa a. E donk, li enpòtan pou ke nou pale a pèp la, nou reba l lespwa. Nou pa pral fè de pwomès kote ke nou pa ka kenbe. Men li enpòtan, nèg kouwè nou, nou di nou pral akonpanye moun yo. Nou pral travay, nou pral fè konbit tout kote ki nesesè pou ke jisteman, moun yo swiv aspirasyon ke yo genyen, ebyen nou kapab vin ede yo chanje zòn yo. E nou pral travay, kouwè mo konbit lan di, nan chak zòn, nan chak seksyon kominal, nan chak vil pou ke nou chanje peyi an. E nou pa panse ke peyi an pral chanje konsa, ebyen se etap pa etap. Tout kote ki gen pwoblèm, n al travay avèk yo, avèk yon vizyon evidaman global, men pou n fè anpil, pou n touche anpil pwen nan peyi an, pou ke n remete vi nan peyi an, pou nou mete espwa nan peyi an, pou nou fè peyi an vin yon peyi nòmal. Yon peyi ke nou renmen di, yon peyi respektab e respekte, paske dirijan yo, ce sont des responsables k ap travay pou chanje bagay yo nan peyi, y ap travay pou kolektivite a, e non pa pou fanmi yo oubyen pou ti zanmi yo. Eta de dwa, se yon bagay ki enterese w. Jodi an, chak pouvwa dwe endepandan. Èske ou p ap yon prezidan ki pral enpoze w sou le parlement, lajistis, lòt bagay? M panse ke se yon bagay ekstrèmman enpòtan sa w di an la a. Nou wè tout pwoblèm ki te genyen anvan. Men avèk 50yèm lejislati lan, nou panse ke nou pral gen pou devwa, jisteman, de travay avèk mesye yo pou peyi Dayiti, pou pèp ayisyen. Donk, chire pit p ap bay anyen. Il faut que youn gen dwa pa renmen lòt. Youn gen dwa gen pwoblèm avèk lòt. Men li enpòtan pou ke nou kapab fè yon chita tande, pou ke nou antann nou, nou di, voici ce que nous voulons, nous les leaders, les dirigeants de ce pays, ke n se sòti nan egzekitif la, ke nou sòti nan lejislatif la, pou nou di, bon, ok, mesye, il faut que nou antann nou sou sèten bagay, sou plis ke bagay posib, pou ke peyi sa a kapab avanse. Paske nou bezwen sa, nou bezwen ke Ayisyen, aktè ayisyen yo, chita ansanm, deside yo, travay sou yon seri de pwen, epi kounye la menm, aplike yo pou pèp lan ka benefisye de yon bagay. Se pa nòmal ke pèp la ap pede eli de moun ki pral travay pou tèt yo. Donk fò bagay sa yo chanje. Ou gen kèk analiz ke ou fè de edikasyon an Ayiti jodi an, de kesyon anplwa, kòm ou se youn nan envestisè, an nou di antreprenè an Ayiti, ou pa gen konsta ou fè de sa yo? A men sètènman, sa di ke nou menm nou di edikasyon, e il faut que gon pwogram deja ki la, ki rele PSUCO, kote ke lekòl gratis, nou panse ke se yon pwogram pou nou apiye, pou nou avanse avèk li, li gen anpil enpèfeksyon ladan li, e ben nou pral korije yo, nou pral korije yo, nou pral apiye, nou pral fè ke jisteman anpil plis kote nan peyi an e rive atenn pa pwogram sa a. Donk se pral wòl nou pou nou jeneralize li e pou ke tout moun kapab benefisye de li. M t ap pale de, ou pale de lòt pwen la. De envestisman. Envestisman. M pral di w, yon peyi pa kapab avanse san ke l pa gen envestisman ki fèt de klas dafè la. E poutèt sa nou pral ba yo, nou pral chita avèk yo pou nou reba yo konfyans nan peyi an, pou yo kapab envesti nan peyi yo, olye ke yo pran lajan al mete li nan peyi etranje oubyen al envesti ka vwazen. E li ekstrèmeman enpòtan pou ke nou kapab mete bon jan lwa, fè vote bon jan lwa pou ke envestisman non sèlman de dyaspora a, men osi de envestisman etranje pou ke gen sikilasyon, gen sikilasyon lajan ki fèt lan peyi sa a pou ke yo kapab bay travay jisteman. Moun nou rele malere malerèz yo, plizoumwen pou yo gen yon posibilite pou yo viv, paske jodi a gen bagay yo yon ti jan kritik prezidan. M pral di w bagay lan rèd, m pral di w lè n ap mache nan pwovens la, nou wè ke pèp la ap soufri anpil, pèp lan pa gen espwa. E sa ki pi grav lan, se ke moun yo rann yo kont ke moun ki la yo p ap travay nan enterè yo. Se enterè pa yo y ap travay. Donk se sa ki move a, e nou menm nou la jisteman pou nou pou vin korije tout bagay sa yo, pou nou rebay pèp lan espwa, pou nou vin travay avèk li, pou nou fè ke peyi a avanse. Pa rapò avèk tout sa w viv deja. An, èske n ka di nou pral atann de ou menm kòm yon prezidan ka eli pou travay avèk tout lòt moun nan klas politik lan, si yo menm yo pa rive eli, ou ap prè pou ouvè bra w, akeyi yo, epi souverènte peyi an, kisa w konte fè si toutfwa w ta rive eli? M pral di w, souverènte nou, sa vle di ke fò nou fè bagay pou nou antanke responsab lakay nou. Nou gen yon seri de pwen ekstrèmeman enpòtan pou ke nou afime ke nou se Ayisyen, nou respekte tèt nou, gen yon seri de bagay kote ke nou mete yon seri de baryè pou etranje yo. Se ke nou pa wè ki fèt. Se etranje k ap peye eleksyon pou nou, se etranje k ap di sa k pou fèt lan peyi nou. M kwè ke bagay sa a, fò l sispann e nou menm, o pouvwa, li pral sispann. Kòman w ka sispann li? Kòman n ap sispann li? Bon, m pral di w, il fo ke n antann nou dabò, Ayisyen. E nou pral chita avèk klas politik la pou ke nou jwenn yon antant avèk yo. Peyi an p ap kapab avanse si klas politik la, dans son ensemble, pa chita, fè lapè, epi kounye a deside ke jisteman li lè pou ke gen yon lòt direksyon ki bay a peyi sa a, pou ke chak moun responsab. An kèlke sòt, n ap mande pou ke senkantyèm, mesye senkantyèm lejislati lan, e klas politik lan, piske gen anpil nèg ki pa pral eli, piske avèk tout bagay sa yo k ap fèt lan la a, donk gen anpil kandida a la prezidans, nou pral chita, piske peyi an, se nou menm ki pou bay le ton, jisteman, pou nou montre ke nou vle avanse e avèk tout moun, paske tout moun gen plas yo nan sosyete a, tout moun gen sa pou yo di lan lavi nasyonal la. An kèlke segond, donk ou prè pou anbrase tout moun, jan n te di lan, tout moun k ap fè politik pou ke nou pataje lide yo, epi yon ti mo a popilasyon an ki pral tann ou la nan jou k ap vini yo. Bon, m ap envite popilasyon an pou li pran pasyans, pou l gen espwa lan enstitisyon peyi li, pou ke li konprann ke pa gen lòt chemen, Ayiti pa pral lòt kote si ke li menm li pa patisipe, si ke li menm li pa pote patisipasyon pa li. Lè n ap pale de patisipasyon pa li, li la pou l al vote, li la pou li konprann ke chanjman ke l ap reklame a, Byen chwazi. Il faut que justement li kapab, li pa kapab rete dezenterese, paske si l retire kò l de pwosesis lan, ebyen y ap mete nenpòt ki moun e pou li. E lè sa a, li pral ankò bokou pli fristre, paske patisipasyon pa li, li pa bay li, li pa pral retwouve l nan moun ki pral eli an. Donk, n ap mande yo pou ke yo pran lespwa, pou yo sòti, pran kouraj yo a de men, al vote pou ke bagay yo chanje. Ok. Mèsi. Donk, telespektatè, jan w sot wè l la, se youn nan kandida alaprezidans sou banyè Kopa, ki se Konbit pou Ayiti. Nou espere kanmenm konbit lan pral fèt pou retire Ayiti kote li an. Chak fwa, pawòl yo di chak jou, men yo pa twò respekte. Nou espere kanmenm nan pwochen jou yo, nou pral gen pou rankontre Joseph Harry Bretou kòm kandida alaprezidans ki pral pote yon bagay nèf pou ke ansanm nou rive pote yon solisyon avèk peyi sa. Donk, ankò yon fwa, mèsi Mesye Dessources ke ou te pèmèt mwen patisipe lan emisyon an. Donk, m ap salye telespektatè yo e m ap di yo a trè byento paske nou pral gen anpil travay pou nou fè ansanm, nou pral gen anpil travay e pou nou fè pou peyi nou kapab chanje. Donk, a trè byento.